E wi, non bagay serye konsa epi se lè. Izo, jeneral. Wi, sa k ap fèt la? Jodi a entènèt la sanble bon. Jodi a l sanble bon. Wi, li fon ti byen. Li fon ti bon, bon bagay. Sa k ap fèt jeneral, kòman nou ye menn? Bon, konnen m poze la FM. Dènyèman, m te live ansanm avè w e nou te fè anviwon pli de 30 minit ap pale ansanm. E gen anpil pwomès ke w te fè. Efektivman, jodi a la a, nou wè ke nan pwomès ke w te fè yo, genyen ki kòmanse egzekite, sètadi ou respekte mo w, ou respekte angajman w devan piblik mwen an, devan moun ki t ap gade yo, ou te fè nou de pwomès e nou wè ke sa kòmanse ap mache. Kisa w ka di de plis de pwomès sa yo ke ou kenbe e jiska dat ou kenbe, ki se ou menm Ti Lapli, e ki voye sinyal sa bay lòt mesye k ap opere yo pou yo fon poze pou gon ale mye nan peyi a? Leta t ap bay pwoblèm. Wi, wi, non, non, mèt kontinye, ou mèt ale, wi, ou mèt elabore, wi. Wi, menm sa m te di a, paske m te di w apre 2 semèn oubyen apre yon semèn, w ap tounen rele m pou felisite m. Lè ou te di konsa, ou ta renmen wè sa. Ebyen, bagay yo ap mache la. Paske, fò tout moun viv nòmal. W ap wè tout kote ap fè zak, pandan zak ap fèt. Men, mwen menm, m gon tanperaman lakay mwen, ou wè depi w wè, m ap di moun nan wi, m di l wi, m ap di l non, non. Wè, paske gon pakèt lòt zòn k ap fè zak. M pa di gè a vin a vilaj, pa frape non. Wè, men gon seri de zak k ap fèt yo toujou di, vilaj de Dye gran ravin, plis ankò moun zòn nan pale ansanm avè nou, ok li chwazi Voje. Ou wè premye kote m te. Coupure mesye, waw, waw, jeneral la toujou gon ti pwoblèm entènèt. Misye ta pral di premye kote l te di sa se ansanm avè m live. Wi, wi, te gon ti coupure. Ou t ap di premye kote w te di sa, ou mèt kontinye la. Wè, premye kote m te di sa, e ou menm m te di sa. Avan. Yes. Wè, wè m te di m ap retounen rele w, wè m retounen rele w la, kounya ki jan w tande bagay yo, ki jan w tande bagay yo nan zòrèy pa w menm? Brother, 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 bagay yo ap mache wi. Gen lòt ti kote k ap frape, jan w di a, e m pa konn kòman w pral fè pou w jere sa. Paske gen lòt kote k ap frape, men k ap frape sou non Village de Dieu, k ap frape sou non Gran Ravin. Kounya kòman n pral jere sa kounya? Akoz de bagay sa, m fèk sot lage yon vòys la wi. M lage yon vòys paske gon pakèt jounalis Ayiti. Yo konn, yo konn, gen zak ki fèt la. Dènyèman la, gon zak ki fèt la, gon notè yo pran la, nan ri dè kazèn nan. Nèg yo konn kote l ye. Yo fè pale pawòl la. Wè. Ok, ok. Ok. Donk kounya la, se sinyal sa ke nou voye, ankò yon fwa, m ap di w felisitasyon, paske ou te pwomèt mwen sa, e se premye kote, premye platfòm ke ou te itilize pou te di ke n ap depoze zam, n ap gon ale mye, e ou fè l. Kounya ke lòt mesye yo, paske se pa ou menm sèlman, donk ou reyini avèk plizyè lòt jeneral pou nou mande ale mye sa pou peyi a. Wi, yo pral poze tou wi, paske lòt jeneral yo menm, yo t ap pran daso sou vilaj, sou vilaj ak ravin. M renmen sa, yo t ap pran daso. Ay di vilaj pou tout moun. Yo konnen vilaj ak ravin k ap frape, epi manti. Kounya la, pandan vilaj ak ravin poze a, yo kòmanse kenbe yo wi. W ap wè m sot lage yon bagay la. Wi, wi, egzakteman. Si yo pa poze, y ap pran yo. Wi, m di jounalis yo konsa, kijan fè, lè yo tande vilaj de Dye ak ravin fon zak, yo pale sa, yo kouri fè emisyon sou sa. Sa e baz sa, sa e lòt nèg yo, yo pa janm di anyen. Sè ke nèg k ap fè, lòt nèg k ap fè kidnapin yo, e pou yo y ap fè l. Kounya m di konsa, lan pale mal. Yo gen dwa kòmsi vin kreye yon pawòl sou Vilaj de Dye. Mezanmi, entènèt jeneral la, jeneral! Jeneral, ou sonje m te di w sa? Entènèt, Izo, toujou, jan moun renmen itilize tèm bò katedral la, m pa fin twò renmen l non, men m ka fon ti prete l. Jeneral la gon entènèt bò katedral. Nan pale ke nou te fè, mwen te mande Izo, e piske misye te sijere apre sa, e lè gon ale mye nan peyi a, pou nou desann ale vilaj, e al fè yon antrevi ansanm avèk moun yo nan Gran Ravin, moun yo nan Vilaj de Dye. E bon, Izo! Izo! E gon coupure serye la, gon coupure serye. Bon, gon coupure serye. Izo! Izo! Bon, e gon coupure serye la. Izo, ou wè sa m ap di w la? M ap di w entènèt ou pa bon. Izo, mwen sipoze vini, vin fè yon entèvyou, chita pale ansanm avè w, paske nou pa janm gen chans fè l, jan pou n fè l la akoz de coupure entènèt. Wi, n ap planifye sa. N ap planifye sa nenpòt jou pou n fè l. Paske nèg yo pa met gaz nan antèn ki nan vilaj yo fasil. W ap wè tou lè, omwen, gen 2 antèn la, pa gen youn nan antèn yo ki gen gaz. Ok, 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 ok. Apre sa, next, pwochèn etap la, se kisa l ye, Izo? Pwochèn etap la nan tout sa, se kisa l ye? Bon, m ap gentan di w paske ou konnen gen ti tès m ap fè toujou la. Pou n verifye, paske bagay yo poko kòmsi fin nòmal. Pou n verifye, kòmsi pou yo ka kenbe de twa nèg ki t ap fè zak sou non nou. Ok, pafè, enteresan. Èske pa gen yon moman done ke nou ka chanje davi, ou ka di bon, n ap retounen e pran zam, èske a yon moman done, se pa yon ti poz ke nou pran epi pou nou rekòmanse, oubyen èske nou ka konte ke pandan tout rès ane yo nèt ap gon ale mye, n ap ka respire, n ap ka pran yon ti souf? Èske se pa yon bagay tanporè, yon bagay pou yon ti tan, bon bay yon ti brek? Non, nou Si e te kout bal ki te genyen, se zak la te fè li ka kòmsi pa t antre nan zòn yo. Wè sa m di w la, pou yo antre ansanm a pwojè pou tout moun fonksyone nòmal. Paske pèp vilaj la bezwen yo. Ok. Wè, sa vle di nou kite espas la pou leta ka ateri. Nou bezwen lekòl, nou bezwen sant de sante, lopital. Wi, nou bezwen tout bagay sa yo. Paske fò leta ateri pou pwojè. Wè. Paske fò leta ateri. Ok. Donk toutotan Sa ta vle di Izo, toutotan ke Leta respekte angajman l anvè nou menm nan vilaj la, nan geto yo, nan katye defavorize yo, n ap still toujou depoze zam. Bon, m pa di, m p ap di si l kenbe l non. Paske Leta poko ateri. Sa m fè a, e pa Leta ki fè m fè l, e pa moun ki fè m fè l, e nou, antre nou menm, nou fè reyinyon, nou di men sa n ap fè, men sa n ap fè. Ou konnen Leta pran woulib la. Ou konnen Leta pran woulib la tou. E Izo, Izo, m t ap di w yon bagay talè a. Èske w konnen desizyon sa a, se nou menm ki pran l antre nou? Èske w konnen Leta ap pran woulib sou nou? Kòmkwa se yo menm ki fè si, se yo menm ki fè sa. Ou konn sa? Non, ki jan de woulib? Non, lè m di ki jan de woulib. Kòmkwa ke se yo menm ki jere tout bagay, tandiske se nou menm, se ou menm avèk lòt mesye yo ki chita ansanm, ki jwenn yon konsantman jeneral epi ki di ke n ap depoze zam e men kisa n ap mande Leta. Wi, e nou menm ki met tèt nou ansanm, nou fè lapè a, pou tout moun ka fonksyone nòmal. Pa gen leta, pa gen leta kòmsi ki rive sou nou. Ok. Bon, kounye a m panse se bèl moman, si leta a nou gen, si gouvènman li entelijan, se bèl moman, se moman opòten, pandan ke nou menm nou chwazi, antre nou, nou estime ke l ap bon pou nou depoze zam, pou nou gon ale mye, epi se moman sa yo tou pwofite, jwenn ansanm avèk nou, chita ansanm avèk nou ki pou konnen ki sa pwoblèm yo ye, ke yo konnen pwoblèm yo deja anndan geto yo, ki sa yo ye, epi pou leta, pou gouvènman mete devwa l o pwòp. Èske w te tande sa m di an, Izo? Èske w te tande sa m di an? Non, m pa tande. Ok, ban m repran pou ou. Mwen di w ke se bèl moman kote ke pandan nou pran desizyon pou nou depoze zam lan, pou Leta ta tou chita ansanm avèk nou, gouvènman an plas la, pou gouvènman Jovenel e Claude Joseph la ta tou chita ansanm avèk nou, yo konn pwoblèm yo deja anndan geto yo, epi pou yo ta tou kòmanse met devwa yo pwòp, sa geto yo a bezwen, mete de seri de bagay sosyal anndan, e mete e lekòl pwofesyonèl, sant de sante, etsetera, pou moun k ap viv anndan geto yo. Se moman pou Leta ta pwofite jwenn avè nou, chita avè nou, epi ak. Wi Alès, w ap wè pou sa m fè sa, w ap wè tout moun ap fonksyone nòmal la nan zòn nan, w ap wè tout bagay ap fonksyone. E m kwè tout moun nan peyi a, pifò moun nan peyi a kòmanse alèz. Sa k fè yo poko fin alèz se paske lòt zòn k ap frape yo, yo poko pran desizyon y ap pran. Imedyatman yo fin pran l tout moun ap. Ok. Izo, gon ti pwoblèm koupi nan live la. Gen 2 mesaj, e banm tann li remoute, gen 2 mesaj m vle Izo. Izo, gen 2, gon koupi la, gon koupi la. Gen 2 mesaj ke m pral vle pou Izo voye. On mesaj bay gouvèneman, e Jovenel e Claude Joseph la, Joseph e Moïse, e Jovenel Moïse epi e Claude Joseph. Epi m pral vle Izo voye yon mesaj bay lòt gang k ap kontinye opere yo pandan ke nou menm nou chwazi depoze. Ok, Izo, entènèt la bon kounye a. An nou fè sa byen rapid. Oh, entènèt la rebay ankò wi la. Entènèt la rebay ankò wi la. Nou avèk Izo, 5 segond, e de Village de Dieu, e ki te fè nou yon pwomès resamman nan yon live, e misye retounen nan live la ankò. E, ok, Izo, gon pwoblèm entènèt serye. M vle w voye 2 mesaj byen rapid avan nou fèmen live la. Wi, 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 wi. Kisa w di, Izo? E, bon, entènèt la, vrèman, m pa vle pèdi live la. Ok, Izo. Wi, paske entènèt la bay pwoblèm. Enben ok, n ap kite pou lè m vini e n ap pale, ok frè m? Dakò. Ok, one love. Bon, nou t ansanm avèk Izo, ban m tou fèmen live lan paske fò m save sa.